Chima chama chimo chimo chwa cha. Chima chama chimo chimo chwa cha. Chima chama chimo chimo chwa cha. Aka ichi an. Ichi an macho. Ici bon. Ah, chi bonjou. E, mezanmi, bonswa. Bonjou pou kèlkeswa kote n ap tande m nan moman la, nou konnen m toujou fè sa. E, doktè sa, se doktè Chinese lan, m al chèche jis Lachin, byen lwen pou m mennen l ban nou. Nou p ap respekte m, m ap travay pou nou, fò n travay pou mwen. Kisa m mande nou? On ti share, on ti view. E, mezanmi, doktè an la, doktè Chinese sa, men, premye fwa, fò m di nou sa tou. Premye fwa m wè on Chinese lèd konsa, mesye. Mezanmi, Chinese sa move anpil, wi, mesye. Chinese nwa sa, ala twa. Bon, ann antre nan bagay serye, paske Chinese la pote anpil bagay pou nou la jodi an. E sa nou pa ta menm panse. Chinese lan kite kilti lakay li pou l vin pale de kilti ayisyèn. Nou pral tande sa Chinese lan pote pou nou la. Ou konnen l ap di nou tout bagay la paske l pa pale kreyòl, se mwen k ap translate pou li. M ap di nou tout bagay yo. Chinese lan di nou, nan non Granmèt lan, l salye nou tout ki branche la, tout moun k ap gade videyo sa e ki gen pou regade videyo sa, l salye tout moun an patikilye. Oh, apa Chinese lan manke pete kòb mwen. E Chinese lan di nou konsa, e li vle fè nou raple nou jodi an, li pote pou nou an, li vle fè konnen ke lakay li, se pa sèlman karate. Chak fwa yon moun rankontre yon Chinese, li prèske kouri paske li gentan konnen w pral rale zing sou li. Non, non, non. Sa, fwa sa a, se gwo bagay, se de kilti ayisyèn nan, li vin pale espesyalman mizik ayisyèn. Yè li di lakay li vrèman, e tout moun konnen Tchana yo, nan bagay ki rele karate a, sa ki rele kung fu an, epi gen anpil moun fou tou lakay li tou, e zing yo konn rale, men kounye a li vin pale espesyalman, paske sa fè l mal anpil pou sa l wè Guy Wewe ap fè nan etchemay mizik ayisyèn nan. Li di sa fè l mal pou l wè yon bèl animatè konsa, ki te kòmanse trè byen nan etchemay lan, kounye a pou vin kanpe ap griyen dan li tout jounen, ap sipòte Blondine Ferdinand avèk Florence, epi sa k pi mal la, Jade Chudley, Guy Wewe moutre se pi gwo atis ayisyen Jade Chudley ye. Li di lè Guy Wewe ap bay yon entèvyou Florence oubyen l ap repase yon pwogram Florence te jwe, li di l pral fè nou tande pi gwo atis lan la, li santi l fyè, mezanmi twòp, li di mezanmi twòp atis ayisyen gen twòp talan pou se moun sa yo n ap sipòte. Li di pou kantite ti medam ayisyèn ki konn chante e ki gen bèl fòm kò natirèl pa yo pou l wè se pakèt fo bounda, men lajè fo bounda Florence lan, men lajè fo bounda Blondine nan, Blondine fèk sot met sou fo bounda la, epi Guy Wewe ap sipòte l konsa. Li di li pa janm tande yon fwa nèg yo ap fè emisyon pou y ap pale de Emeline Michel, pou y ap pale de Ed, pou y ap pale de yon seri de gwo atis ayisyen konnen yon pakèt bèl medam, moun anfòm ki pa met fo bounda, ki konn chante, epi jodi an la pou nèg yo remèt mizik ayisyèn nan bay Florence a Blondine. Li di lè w gade, lè w gade yon nèg tankou Rigolo, men li di depi nèg la te kòmanse antre nan pase krèm antanke yon gason animatè, ou nan pase krèm konsa, pa gen anyen w pa ta sipòte pou jan l wè Rigolo vin antre nan mouvman an tou la, ap sipòte yon pakèt fo atis, mesye sa fè l mal. Li di kounye a lè w gade Rigolo, olye l gon seri de jèn k ap monte la, yon seri de jèn talan, kiyès l ap bay mikwo pou vin pale sa li, nèg sa yo pa bezwen atis, nèg sa yo dèyè bòz yo ye, se pwofèt Mackenson l ap mete sou moun. A ka iti on na, yu son la yan, Carel. Yeah. Li di konsa espesyalman, li di Chinese, kote ou t ap janm wè yon pwofèt oubyen yon moun legliz, dayè tou, Chana yo pa pran, pa bay moun sa yo enpòtans, paske se yo, tout moun Chana konn respekte Bondye, yo respè, yo pa pran fo pwofèt sa yo, w ap fè makak nan mitan moun, pou jan yo wè y ap sipòte bagay sa yo, mesye, sa fè, sa antanke doktè ki ap sipòte Ayiti, sa fè l mal anpil. Ise wan Carel a ou tou ya. Li di sitou pou Carel. Li di moun la Carel, li di moun ta isi Carel. Li di Carel pran pòz tankou Carel pran pòz tankou l ap pran pòz rasis li, Carel panse son Carel panse son grimo l ye, jan l nwè a la l panse son grimo l ye, e sa k fè w ap wè lòt animatè a te manke bat li a, ou konprann? Sa vle di li pa ka konprann sa k ap pase nan Carel, ou pa t wè jan Carel te popilè kounye a Carel ap desann, Carel tèlman desann, kounye a l tankou yon lèt ki sou dife k desann plat, tankou dife mouri anba l. Iti an ou don Chana isi mi ya kana, isi an le nouvelle tiken. Li di wap lò, li di lakay li, tout jounal yo toujou kanpe tòf, tout, paske jounal yo respekte tèt yo, men lè w ap gade Le Nouvelliste, Ticket Magazine Haïti kounye a, lè w ap pale de moun sa yo, e kòmsi w t ap pale de krèk koko, w ap pale de anyen, paske yo pa anyen, yo pa reprezantan anyen ankò. Ou konprann? Paske se moun yo vle bay pale, yo pale, se moun yo vle, yo vle sòti sou Ticket, yo sòti sou Ticket, tout atis la ap gaspiye epi yo menm y ap fè makak. Ata ou tou di ya, ala ka iti. Isi moun non ti ya. Iti ya, sa ka ou tou lo kon di ya, ma ta tou nou di ya, ton si. Mezanmi, m pa angaje tout sa Chinese la ap di a la, se li mwen, se sa l di m repete, mezanmi, Chinese la fre bouch li anpil nan koze nou Ayiti, wi. Chinese la di, mezanmi, e pou sa l wè k ap pase nan etchemay mizik lan, si nou pa chanje bagay sa yo, mezanmi, gen Carel, li di gen Guy Wewe, gen nèg krèm nan, m pa bezwen di nou kiyès sa la m di lonmen non l. Nou wè kiyès, nèg sa yo ap kraze etchemay la nèt nan men nou. Gade. Li di bon, li di pou la pwochèn fwa l ap tounen yon lòt emisyon pou nou sou menm bagay yo, men fon jan pran fòm kò nou, nou menm k ap konsome mizik, k ap tande mizik Ayiti, k ap sipòte atis, sipòte lòt moun. Sispann mache dèyè nèg sa yo. Achimochan. Achama. Achama. Li di nou l ale, l ap tounen ankò, ok? Sipòte nou, on share nou bezwen nan men, on like.